tè mwen menm mwen ka voye pou li. Ou p ap fè m mal, se timoun nan w ap fè mal. Paske kapasite ak kapasite ke l gen pou l resevwa frap k ap vini yo, m kapab resevwa l kapab, men timoun nan ap grandi. Timoun nan ap grandi, lè anpil moun leve nan, ou pa fè m mal, fè timoun nan mal, timoun nan pa deserve sa. Admettons, wi m gon timoun, men n ap chita pale sou kote. Paske si m te gon, si m te nan, ann di m ta nan relasyon avè w, se lè l te bon pou nou nou k te konnen. Men si l ta mal pou nou, n ap met kapasite nou, n ap elve kapasite nou epi n ap rale youn lòt, nou pale, nou jere pwoblèm nan. Tankou tou resamman la, dènye bagay ki sòti, m ap koute plizyè animatè ki di konsa yo gen prèv ke se pitit ou, se sesi, se sela. Lè w resevwa videyo sa a. Ok, bon, tande, tande Gogo, tande. M panse ni mwen, ni li menm, se si l, èske l janm monte pou l di w ok, se pitit Kadilak? An li pa janm di sa? Men pa kont, li pa dwe moun sa tou, mon frè. Ah, ok. Sa se vi pèsonèl li. Ok. Poukisa tout moun vle konn vi pèsonèl chak grenn moun? Ok, ok. Èske w konprann sa m di w? Men Gogo gen vi pèsonèl ou. Wi, wi, se nòmal. Si w vle ou ka mete l sou rezo. Ban m poze w yon kesyon. Konbyen pitit Richard Cavé gen? M pa konnen. Sa pa janm pale. Men sa se vi prive l, mon frè. Ou konn madanm Richard? Non. Nèg yo di, nèg yo di yo gen prèv se ou k siyen paspò pitit la wi Kadi. Ah bon, nèg yo di yo gen, ok m gen prèv. Sa son krim? Non, li pa krim. Li pa krim. Ah men mon frè, ah sa se sa nèg yo di. Ok, admettons wi se vre, se son krim. Non, li pa krim. Ou fè pitit ou, ou siyen paspò l. Oh men mon frè, sa k pase? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ou konnen, yo bezwen konnen, ou konn se yon vedèt ou ye, yo bezwen konnen. Mwen gen a santiman ke Kadilak trè pridan nan sa lap di yo e ke an konklizyon mwen wè tou lè 2 moun yo dakò pou sa rete pèsonèl. Donk kitel pèsonèl ebyen kitel mache.